Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè n ap gade videyo a. Mwen swete nou byenvini sou chanèl YouTube El Negrito Chocolate. Jodi a mwen pote yon nouvo tutoriel pou ou, mwen pral montre ou ki bò ou kapab sere yon foto oubyen yon videyo oubyen yon dokiman enpòtan sou telefòn ou, malgre telefòn ou ta pèdi, ke ou pap janm pèdi done sa yo. M ap mande w kapab rete swiv videyo avèk nou, ou menm ki potko abòne ak chanèl YouTube la, m ap mande w kapab pase abòne avèk nou epi peze ti klòch la pou kapab resevwa tout videyo lè nou poste sou chanèl YouTube sa. Mèsi, n ap pran ti poz, n ap tounen. Jan nou te di nan entwodiksyon videyo an, e objektif videyo nou, nou pral montre ou kòman ou kapab sere yon dokiman, sòf yon foto, oubyen yon videyo, oubyen kèk kontak ou gen sou telefòn ou pa ta renmen pèdi yo. M pral montre w yon aplikasyon, aplikasyon sa ou pap bezwen ale sou, ou pap bezwen ale sou Google, ou pap bezwen ale sou Play Store pou w telechaje l, paske tout telefòn Android yo vini avèk aplikasyon sa. Ebyen, aplikasyon sa rele Google Drive. Li rele Google Drive. N ap monte sou li, m pral montre nou kote m ka anrejistre yon videyo oubyen yon foto, malgre telefòn mwen ta pèdi, m pap janm pèdi done sa yo. Sèl sa m ap bat pou bat pou ka toujou sonje, bat pou toujou sonje kòd Gmail lan, epi bat pou toujou sonje modpas lan. E se si, depi w sonje 2 bagay sa yo, nenpòt lòt telefòn ou gen, ou ka rekipere tout dokiman ou te gen sere, ou te gen anrejistre sou Google Drive. Ebyen, lè nou ouvri l, l ap parèt konsa. Si nou wè l monte konsa sou pa m nan, sa se yon videyo m gen, tout sa yo se videyo m gen ki anrejistre sou li. Pou nou kapab anrejistre yon videyo sou aplikasyon sa, nou prale nan siy plis sa nou wè la. N ap klike sou li. N ap gade, nou wè la ki make importer. Si telefòn ou an espanyòl, l ap make subir. La, m pral enpòte yon bagay. Pa egzanp, m pral pran yon dokiman. Si m ta renmen pran yon imaj, m ap klike nan imaj. Apre sa, ban m al chache yon imaj m gen sou telefòn. Pa egzanp, m pran imaj sa. Si m ta renmen mete l, m just klike sou li, l ap monte. M ap mande nou kapab pran pasyans. Ok. Men imaj mwen sot pran an. Men li. Si m ta renmen pran yon videyo, m kapab mete sou li. M prale ankò, m ale nan ti siy plis la, m fè importer. Apre sa, m ale nan, m klike nan videyo, n ap gade wè la, m klike nan videyo. M klike nan videyo, m pral chèche nenpòt videyo m ka met ladan. Pa egzanp, m pran ti videyo sa. M ap mande w kapab pran pasyans. L ap mache pou ka ale nan, pou l ka al kache anndan aplikasyon. Ebyen, ok. Sa a se videyo, se videyo. Bonswa, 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 kijan nou ye? Sa e videyo a. Kòman aktivite yo ye? Èske nou. Ok, sa a se videyo a m sot anrejistre sou aplikasyon an. Ok, ebyen, sa se premye pati nan videyo a. Gen yon dezyèm pati mwen pral lage l. M pral montre nou ke lè telefòn nou pèdi, kijan nou ka rekipere done sa yo sou li. Pa egzanp, telefòn mwen an, la, m just anrejistre yon foto, yon videyo sou li. Si pa egzanp telefòn mwen an ta pèdi, nenpòt lòt telefòn mwen jwenn, depi m konekte kont Google mwen an sou li, m mete modpas la sou li, nòmal, m prale nan Google Drive ki sou telefòn nan, m ap just antre ladan l epi m ap klike sou li, m pral mete l sou kont Gmail mwen an, m sipoze jwenn ni videyo sa m apèn sot anrejistre la, jwenn ni foto sa m sot anrejistre la, paske se yo menm mwen te kache anndan aplikasyon an. Aplikasyon an rele Google Drive. N ap gade la a, lè nou antre la, n ap gade nou wè l make Drive. Ebyen ok. E gen yon lòt aplikasyon tou ki rele Google Photo. Google Photo kapab fè l tou. Men mwen menm, m plis renmen itilize Google Drive la paske li gen plis espas, li gen plis kapasite pou pran plis dokiman. Se sa k fè mwen menm, m pote videyo a sou li. Ebyen, next videyo nou gen pou n lage sou chanèl YouTube la, nou pral montre w yon egzanp kote ke si m te gen telefòn mwen an ki pèdi, kòman m kapab jwenn nenpòt telefòn, m antre kot Google mwen an sou li pou m kapab rekipere dokiman sa yo m genyen ki kache a. M pral montre nou tou, si m pa ta renmen pèdi yon kontak, m ta renmen rekipere kontak m te gen sou telefòn mwen, sòf yon zanmi m nou te konn pale, m te gen nimewo WhatsApp li, piske telefòn mwen pèdi oubyen yo vòlè telefòn mwen, oubyen telefòn mwen fòmate m pèdi tout kontak sa yo, avèk kont Gmail mwen an, m ka rekipere tout bagay sa yo. Men si se te objektif videyo nou, m ap mande nou kapab rete swiv chanèl la, e si w potko abòne, pase abòne, ban nou yon like si w renmen videyo a, peze klòch notifikasyon an, nou pral lage yon lòt videyo pou n montre w kòman ou kapab twouve dokiman sa yo si pa egzanp telefòn ou ta pèdi oubyen yo vòlè l oubyen l fòmate oubyen li kraze. Mèsi, se te yon plezi pou n te avèk ou sou chanèl YouTube El Negrito Chocolate a.